Hey, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Se zanmi nou Swag Beats. Byenveni yon lòt fwa ankò nan yon nouvo videyo kote nou pral montre w kijan w kapab enstale Kontakt 8, Head Up 3 avèk plizyè lòt ti plugins ankò. Akonpanye m nan videyo sa paske pral gen zen, pral gen bagay ke m konnen anpil nan nou t ap chèche. Avan nou kontinye, m ap avèti nou sa pa premye videyo ke m poste kote m ap montre kijan m ap enstale plugins mwen yo. Gen yon videyo ki disponib sou chanèl la deja ki montre kijan m ap enstale tout plugins ke m konn itilize pou m fè beat mwen yo. Si w ta renmen gade videyo sa, voye zye w anlè a la, w ap wè link la moute kounya la, ou dimwens n ap kite link la nan deskripsyon an pou ou. Fè klik epi al gade l pou wè kijan nou te fè enstalasyon tout plugins yo. Lòt bagay n ap mansyone w ankò, si w ta renmen gen tout plugins ke w wè nan videyo yo m montre w kijan pou n enstale yo, ou ka kontakte m sèlman nan nimewo sa w ki parèt la epi m ap fè w jwenn tout plugins sa yo. San n pa ajoute anyen plis ankò, ann moute sou konpitè a paske nou pral montre w kijan nou pral enstale Kontakt 8 la. De la, mwen gentan gen tou le 4 plugins ke m pral enstale avè w jodi a. Tou dezipe. Ou menm lè m pataje link la ansanm avè w, w ap gen yo tou zipe e w ap gen yon kle pou w kapab dezipe yo. Premye plugins ou pral gen pou nou enstale la, se Kontakt 8. Paske m gentan konnen sa se plugins m konnen anpil nan nou t ap tann. Pou nou enstale Kontakt 8, se trè fasil, n ap fè doub klik isit, epi nou rantre nan folder a, epi n ap enstale premye achiv sa nou wè ki make setup la. N ap fè klik dwat sou li, ejecutar como administrador, n ap fè yes, epi la, n ap kite l mache. Sa pral depann de rapidite laptop ou a, sa ka rive li enstale byen rapid, menm jan avèk jan nou wè pa m nan ap mache la, konsa tou li ka pran plis tan tou, ok. Nou pa bezwen enkyete nou si nou wè li pran bon ti tan. Apati de la, n ap fè next. N ap chwazi lang prefere nou, but m ap kite l an anglè. M ap fè next. N ap fè klik sou ti bouton sa n ap gade la, sou ti kazye sa, epi nou fè next. M ap dezaktive dènye opsyon an ki se AAX la. M fè klik isit, m dezaktive l, epi m fè next. M fè next, m fè next, epi n ap kite l la pou l kapab rive enstale. Pou mwen, li gentan fin enstale, paske laptop mwen vrèman rapid, jan m di nou an, n ap sèlman fè finish, epi nou pral rantre nan folder sa ki make extra. Nan folder sa, n ap pral egzekite achiv sa, n ap fè klik dwat, epi nou bay ejecutar como administrador, nou fè yes. De la, n ap fè next, n ap kite l nan menm lang nou te chwazi premye fwa a, epi m te gen l an anglè, m ap kite l an anglè, n ap fè next, nou fè klik isit, nou fè next, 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 next pou l enstale. L ap enstale la. Nou wè l pa pran menm 2 segond menm, li gentan enstale, m fè klik sou finish. Lòt bagay m te bliye mansyone nou nan kòmansman videyo a, avan nou dezipe Kontakt 8, pa bliye fèmen antivirus nou avan, paske gen yon achiv la, si nou kite antivirus nou tou ouvri, l ap elimine l. Ok, but mwen pa m nan te gentan fèmen, jiska prezan l fèmen. Mwen menm m pral egzekite achiv sa ke m pa bezwen di ki achiv li ye pou evite polemik avèk chanèl mwen an. Pou moun k ap gen ti bout videyo a, y ap wè ki achiv m ap di. N ap sèlman fè klik dwat, epi nou fè ejecutar como administrador. Yes. Epi, pandan n ap danse ti konpa sa, n ap fè klik kote nou wè ki make patched la. Epi nou fè non, non ankò, epi nou bay done, nou bay exit. Epi de la, m ka di nou gen Kontakt 8 kareman, jan Swag Beat gen la. Apre w fin fè sa, kounye a n ap ouvri FL Studio pou nou kapab skane Kontakt 8. N ap vini nan opsyon, n ap vini nan Manage Plugins, epi n ap skane l. De la l fin skane, n ap desann anba nèt. De la, men Kontakt 8, nou sèlman fè klik isit pou nou aktive sa, epi nou fèmen isit. N ap vini isit, epi nou ouvri Kontakt 8. La, Kontakt 8, li menm li monte blanch, pa gen okenn son ki sou li. Men nou pa bezwen enkyete nou, son pa m yo la. Ou menm si son pa w yo pa la, konnen ou sèlman gen setup la, men ou pa gen library yo. Pou sa, w ap gen pou kontakte m pou m ka fè w jwenn tout library yo avèk Kontakt 8 perfect. Menm si nou wè l monte konsa, menm si w gen library yo, l ap toujou monte konsa. M pral montre nou kijan pou nou kapab jwenn tout library yo. N ap fè klik isit nan View, Classic Views, epi nou fè klik isit. De la nou kapab wè tout library pa m yo moute, men an ka pa w, an ka pa w yo pa ta moute, men kijan w ap kapab fè pou jwenn yo. Mwen menm, m gen library pa m yo egzakteman nan dokiman, epi My Sound Bank, epi Kontakt 8. Sa se 9 pak library ke m genyen. M gen sou lòt ansyen konpitè m nan toujou ke m poko pase paske yo vrèman peze, men sa se esansyèl ke m itilize yo, m gen yo la. Pandan w fin konnen ki kote w gen bank son w la, enben w ap vini isit nan bouton sa ki se Manage Library, w ap vini nan Launch Library Tools, epi ou fè Add Library, ou fè Yes, epi apati de la ou pral lokalize kote w te genyen pak library yo. Mwen m te genyen l nan dokiman, epi mwen genyen l ankò nan My Sound Bank, epi men Kontakt 8, m seleksyone l epi m fè aksepte. De la, ou kapab wè li tounen skane l ankò. Depi w fè klik la, l ap skane l jan w wè l skane pa m nan, epi l ap di w siksè, ou gen 9 library ki fenk rejistre. Nou fè aksepte, nou fè fèmen, nou fèmen isit, nou close isit. Pa m nan li menm li te gentan moute deja, nou pa bezwen enkyete nou paske nou konnen mwen pa m yo se orijinal yo ye. Nou konnen se orijinal m ye. Men li de la, nou gen Meryè gita ke m vrèman itilize anpil. Nou gen bèl gita pou n kapab fè bon akonpayman sou konpa, sou bèl ti drill e afro, bon ti bagay, ok? Ok, de la nou fin enstale sa yo rele Kontakt. Kounye a nou pral enstale yon dezyèm plugins ki se Head Up 3. Ebyen, nou pral rantre nan folder sa. Apati de la, nou pral enstale sa yo rele setup la. Men avan nou enstale setup la, ann al mete library sa ki peze 25 giga yon kote. Si w ta renmen gen plugin sa, pa bliye kontakte m, epi m ap fè w jwenn li. Library a, n ap sèlman kopye l, ok? Pa bliye, mwen gen direksyon m deja, My Sound Bank nan dokiman. E la, se la m mete tout son VST mwen yo. Donk ou menm, kreye yon kote nan dokiman oubyen si w gen yon backup ekstèn, just mete l ladan pou ou kapab lokalize yo pèfèk pou yo fonksyone a la pèfeksyon. Ok, n ap kite l fin pase avan nou kòmanse enstalasyon an. Kounye a, nou pral egzekite setup la. N ap fè klik dwat, Ejecutar como administrador. Apati de la, n ap fè next, n ap fè klik isit nan ti bouton sa, n ap fè next, next, n ap dezaktive sa, n ap fè next, install. Mwen gentan fin enstale l, w ap fè klik nan finish. Epi, gen yon grenn bagay nou gen pou nou fè la avan ke nou dezipe ti folder sa, m pa bezwen site non l pou moun k ap gade videyo sa sou YouTube. Fòk ou fèmen antiviris ou. M pa konn si w pa konn kijan pou fèmen antiviris ou, ban m montre w kòman pou fèmen antiviris ou. Si nou pa fè sa, l ap elimine achiv la, ok? N ap dezipe l nou menm. Extraer todos. Ok, la nou gen folder sa, epi nou gen achiv sa yo anndan. Ebyen, sa n ap gen pou nou fè, n ap rantre isit, men achiv ke nou pral egzekite. Byen avan ke nou egzekite l, ann al ouvri l sou FL Studio avan. Fè klik sou FL Studio pou nou kapab al skane plugins lan. N ap vini isit, n ap fè More Plugins, n ap fè Manage Plugins. Si nou vle, nou ka pase pa lòt kote m te montre nou an, men m ap montre nou lòt fason toujou. N ap fè skane, nou kapab jwenn Head Up 3. Head Up 3 gentan fin skane la. Paske laptop mwen an vrèman rapid, jan m ap di nou an. Nou fè klik isit pou nou kapab aktive l. Nou fèmen isit, n ap vini isit, epi nou chache Head Up 3. Head Up 3 sipoze parèt la, men li. Nou fè klik isit. Apati de la, li tou mande nou pou nou kapab aktive l oubyen lokalize folder a. N ap fè klik isit pou nou kapab lokalize folder a. N ap rantre nan dokiman, pa bliye kreye yon folder oubyen pa bliye sonje kote nou te mete l la pou nou kapab jwenn li. N ap ale nan dokiman, nou prale nan My Sound, epi n ap vini nan Head Up 3 Library. Nou fè klik sou li, epi nou fè aksepte. De la, li gentan e fin skane. Li mande si n ap aktive l oudimwens si n ap kontinye avèk demo. But mwen menm m ap aktive. Ok, nou fè klik isit pou nou kapab aktive l. Nou kopye kòd sa, kopye l. Seleksyone l, epi fè Ctrl C pou nou kapab kopye l. Ebyen de la, kounye a nou pral egzekite ti achiv sa, men li, fè klik dwat, Ejecutar como administrador. N ap vini la, n ap asire nou ke nou wè sa make Head Up 3. Sinon, n ap vini la pou nou kapab seleksyone l, men Head Up 3. N ap fè klik isit, epi nou fè Ctrl V pou nou kapab kole kòd la, epi n ap fè jenere. Kounye a li ban nou kòd sa, n ap pran kòd sa, n ap kopye kòd sa, nou fè Ctrl C, epi nou vini sou FL Studio, nou avanse sa konsa, nou fè Ctrl V pou nou kapab kole l, epi nou fè aktive. La plugin sa gentan aktive, n ap fè exit, nou fèmen sa. E la nou gentan gen plugins lan aktive. Mezanmi, se youn nan plugins ki m vrèman renmen anpil. Li gen seri de bagay ki vrèman nice ladan l. Nou kapab wè, li vrèman chaje ak son. Pi devan nou pral wè kòman m ap itilize l, pi devan n ap pral vrèman anvi gen plugin sa, ok? De la m fin montre nou kòman nou kapab enstale de plugin sa yo. Rete m de plugins ankò pou m kapab enstale avèk nou nan videyo sa. N ap fè back isit. Nou fin enstale Kontakt, nou fin enstale Head Up 3. Ebyen, kounye a la nou pral enstale plugin sa ki se, ok, ann enstale bass sa avan. N ap fè doub klik isit, epi n ap fè klik dwat, Ejecutar como administrador. Se trè fasil. Yes, nou fè next, next, epi nou dezaktive premye opsyon sa. Nou fè next, e la nou kite l enstale. Bon, sa tèlman fasil menm. Bon, m fèmen pati sa. Sa tèlman fasil menm, m ap tou kòmanse enstale lòt la tou, ki se menm bagay la ankò. Sèlman n ap chwazi opsyon sa, ok, fè klik isit, epi nou fè next, e Ejecutar como administrador, epi nou fè next, epi nou fè klik nan ti bouton sa, nou fè next, next, install. De la, m gen toulede ap enstale la kòrèkteman. Yo menm yo pral pran ti tan pou yo kapab enstale yo, pou yo kapab enstale, se sa k fè n ap kite yo enstale la pandan nou menm, pandan fwa sa, m pral montre w kijan ou kapab enstale youn nan plugins ke mwen vrèman itilize anpil, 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 ki rele Piano Lab. Ok, pou enstale Piano Lab, premye bagay w ap gen pou fè se moute sou Google. Li gen yon vèsyon ki gratis, men pou w gen library yo fòk ou peye. Men chans mwen gen seri de ti son ke m itilize ki gratis, ke tout beat mwen yo prèske kòmanse ansanm avèk plugin sa, ok. Nou pral moute sou Google. Lè w rive sou Google, jis tape Piano Lab VST. Men li, n ap fè klik isit. Apati de la, li pral mande nou pou nou kapab kreye yon account. But mwen m gen yon account deja, m ap sèlman konekte account mwen, men si w pa gen yon account, l ap mande w pou kreye yon account. Ou pa bezwen enkyete w si l ap mande w touche, ou kapab kreye l san ou pa peye yon goud. W ap fè klik isit pou w kapab kreye pa w la, but m ap fè isit pou m kapab mete kont pa m nan, ki se, mwen si m pa bliye, tout jounen m ap bliye modpas mwen wi. Ta sanble m gentan konekte. Wè, m gentan konekte la. Ban m retounen sou Google ankò. Ban m fè yon bagay ki pi senp. Ban m mete download pou l ka mennen m dirèkteman dan, n ap fè klik isit konsa. Ok, n ap fè klik isit pou nou kapab download li. L ap mennen nou dirèkteman kounye a la. Pa bliye nou gentan mete account nou deja, li pa pral mande nou kont. Men m panse pandan plugin, ok, m gen youn nan plugin. plugins yo ki gentan fin enstale, n ap fè finish. Sa li menm, l ap mache toujou. N ap fè isit. Apati de la, yo ban nou kote pou nou download li. Si se pou Mac, w ap pran pou Mac. Si se pou Windows, n ap pran pou Windows. Mwen se pou Windows. Mwen, m ap fè klik isit. Ke l fin download, epi n ap pral fè enstalasyon an kòrèkteman ansanm avè w. De la, nou genyen, n ap fè klik isit. N ap fè klik dwat, epi ejecutar como administrador. Yes, next, aksepte, next, next. Epi nou dezaktive tout opsyon sa yo. Mwen menm se sèlman opsyon sa m ap kite enstale. Fè next, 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 install. Nou fè install. Fè finish isit tou. Toule de plugins yo fin enstale. Kounye a nou pral skane tout plugins ke nou te enstale sou FL Studio la. Nou prale nan opsyon Manage Plugins, epi nou skane. N ap desann isit, sa se bass la. Klik sou sila ankò. Bla, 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 bla. Nou fè klik isit, pou mwen, la. Ok, men li. Ouvri l avan. La pral mande w pou mete account ankò. Pa bezwen enkyete w, mete l. But asire w ke w gen entènèt, paske sa fonksyone avèk entènèt. Se Swag Beat Plug. Li poko gen son sou li toutotan w pa enstale son. Tutorial y ap ba w, get pack, epi piano. M pral chache piano pa m nan. Avan nou mete piano la, n ap vini, nou fè klik sou free. Epi nou prale nan keys. Ok, pou nou kapab jwenn piano ke mwen menm mwen itilize anpil la, ki se soft piano, men li. Se li menm, n ap enstale l avan. Li ka pran ti tan paske li peze 418 megabay. Ok, kite l enstale la. Kounye a la, nou pral montre w plugins ke nou sot enstale yo la, tout fonksyone. Pa egzanp, nou te enstale bass la. Li p ap mande okenn kòd. Sa chaje ak bass sou li. Bon bass, bon bass. Nou te enstale ankò Head Up 3. Li p ap mande okenn kle ankò, li p ap mande w anyen ankò. W ap gen lib avè l. Nou te enstale ankò Kontakt 8. L ap toujou monte konsa. W ap fè, nou ap ale nan Views, w ap ale nan Classic Views, epi w fè klik sou logo a, epi meni, w ap seleksyone son k fè w plezi a. Epi ankò, w ap vini isit ankò, Lab, l ap download yon bagay la, ki poko fin download, la pral parèt la, meni, ok. Nou te download ankò, kiyès ankò? Plugin sa, men li. Apre sa, tout lòt plugin sa yo, si w ta renmen genyen yo, jis kontakte m, m ap fè w jwenn tout. Mezanmi, nan next video, sa fè m pa tou montre nou sa, se yon bagay m vle fè apa pou nou. Nan next video, m pral montre nou kijan nou kapab monte tout drum kits yo nan pati sa. M pral tou record li la yon fwa wi, men m ap fè yon lòt video paske m pa vle pou m fè yon video ki twò long. M pral montre nou kijan pou nou kapab mete tout pack drums yo sou FL Studio, òganize yo, mete yo nan folder pwòp. Mwen menm se konfigirasyon m ap montre nou kòman pou nou konfigire byen avan ke m kòmanse montre nou fè beat, kòmanse nou montre nou record, mixe, master. Anvan m kòmanse tout bagay sa yo, m ap montre nou òganize laptop nou pèfèk. Donk, pa gen anyen m ap di nou la ankò. Pou zafè plugins, VST plugins, gen kèk lòt VST plugins, si nou ta renmen pou m montre nou, m gen la ke m pa enstale, ke m pa itilize yo, men si nou ta renmen konnen kijan pou m montre nou enstale Omnisphere, lòt plugins ankò si nou vle enstale, m ap montre nou kòman pou nou enstale. Men pou le moman, se plugins m montre nou enstale yo, se sèlman sa yo m itilize, se sa k fè se yo menm m montre nou sèlman. Se te tout pou jodi a, n ap wè nan next video. Pa bliye, si w ta renmen gen tout plugins sa yo, kontakte m. Pa bliye tou, si w ta renmen fè kreye home studio, nou gen yon playlist ki nan deskripsyon la, fè klik sou li, pou al gade tout video yo. Epi playlist sa, video sa twouve l sou yon playlist tou kote n ap montre w kijan pou konfigire laptop ou. Fòmate laptop ou, konfigire l de A jiska Z, tankou yon pro, tankou Swag Beat, pou gen laptop ou tankou Swag Beat. Pa bliye si w bezwen tout bagay sa yo, just kontakte m epi m ap fè w jwenn tout bagay sa yo. Se te tout pou jodi a, n ap wè nan next video. Lòt bagay ankò, si nou wè mwen te bife anpil bagay nan video sa, pa bliye e kontakte m dirèk pou m ka fè w jwenn tout ti bout video avèk klik ke mwen te montre vizaj mwen sèlman ke m pa t montre, ok? Bye bye, see you later.